Bonjou bonswa tout moun kòman nou ye? Jodi an mwen pote bon nouvèl pou nou. Depi nan dat ki te 24 jen an, aprè gouvènman Panama a te fin pibliye dekrè nimewo 451 an, ki te mande pou nenpòt Ayisyen ki ap fon skal Panama, nenpòt kantite tan skal lan ye, malgre ou pap menm kite èpòt lan, se nan espas entènasyonal lan wap rete, yo mandew fòk ou genyen yon viza tranzit. E depi lè sa, se pa de moun kap voye mesaj pou mwen sou Facebook, sou YouTube, sou WhatsApp, pou di m Jonas kòman sa ye, ki nouvote ki genyen. E pa bliye, si nou poko jwenn yon enfòmasyon de yon bon sous, nou pa kapab pote l pou ou, fò nou jwenn enfòmasyon de yon sous sur pou nou kapab di w men enfòmasyon nou jwenn, men sous enfòmasyon. N ap wè ke yon bagay ke mwen renmen fè anpil, nenpòt enfòmasyon ke mwen ap bay, mwen ban nou sous enfòmasyon an pou ke nou menm nou kapab verifye sa mwen di an tou. E Maten an, aprè ke yon kliyan te fin enfòme m ke li resevwa yon email de konsila Panama ki Rio an ki di l ke Ayisyen pa bezwen viza sa ankò si y ap fè yon skal ki mwens ke 12 èdtan, mwen menm mwen te deside pèsonèlman konsilte 2 konsila nan Brezil ki regle dosye viza Panama, ki se konsila ki Rio de Janeiro an ansanm avèk konsila ki Brasilia a. Pa bliye ke konsila ki Santos lan li menm, li pa regle dosye viza, se sèlman Brasilia oubyen Rio de Janeiro. Ann gade ansanm ki repons ke mwen jwenn de chak konsila sa yo. Premyèman, Rio. Bonjou. Depatman Imigrasyon nan Panama enfòme nou ke pou yon moun fè skal nan Panama, si Ayisyen an gen yon biyè davyon kote l ap fè mwens ke 11 èdtan anndan espas entènasyonal lan pou l ka kontinye vwayaj li nan yon lòt peyi, li p ap bezwen viza tranzit pou l pase Panama. Se enfòmasyon sa ke m resevwa de Konsila Panama ki Rio an, jodi 14 jiyè a a 11 è 21 nan maten. M pa konn a kilè w pral gade videyo an, men videyo sa pibliye le 14 jiyè 2020. E ann gade kounye a kisa lòt konsila a di. Bonswa. Nou enfòme ke aprè nou fin verifye tout enfòmasyon yo, pa genyen nesesite ankò pou yon moun fè yon demand viza tranzit. Li tounen menm jan sa te ye avan. Si moun nan ap fè yon skal Panama ki mwens ke 12 èdtan l ap rete nan espas entènasyonal ayewopò a, li pa bezwen viza. Sa vle di kisa? Daprè enfòmasyon ke nou jwenn de 2 konsila Panama sa yo Brezil lan, pou yon Ayisyen vwayaje Panama, swa sòti nan Karayib lan, Ayiti oubyen Sendomeng pou vini nan Amerik di Sid, swa Brezil, Ajantin, Giyàn Anglèz, Surinam, moun sa pa bezwen viza pou li fè skal Panama. Si moun nan ap sòti Brezil tou oubyen Ajantin oubyen Chili oubyen nenpòt lòt peyi nan Amerik di Sid lan pou li ale Ayiti oubyen Sendomeng, depi skal li an li pap depase 12 èdtan anndan èpòt lan, li pap bezwen yon viza tranzit. Sa vle di sa retounen menm jan sa te ye avan. Paske prensip skal Panama se konsa li te toujou ye depi yon moun ap fè yon skal ki pa depase 12 èdtan, ou pat bezwen viza. Malgre te konn gen de eksepsyon a règ sa wi, men kounye a ou di ke tout bagay retounen jan yo te ye avan, se toujou menm prensip 12 èdtan. Men, jiskaprezan sou sit imigrasyon Panama, enfòmasyon dekrè 451 an li toujou prezan. Sou menm lyen ke nou te pibliye an, si yon moun verifye w ap wè enfòmasyon sa li toujou prezan. Donk kounye a n ap tann èske ap gen yon lòt konfimasyon, èske ap gen yon lòt chanjman, men jiskaprezan se enfòmasyon sa ke nou jwenn e se sa nou jwenn nan ke nou oblije pote pou ou. Sa nou ta swete, nou ta byen swete ke dosye viza sa ke yo pa janm pale de li ankò, ke se yon bagay yo tou bliye pou yon moun vwayaje, ou fè skal Panama san w pa bezwen viza. Paske nou deja imajine se pa de plenyen ke dosye sa te deja bay, se pa de moun ki te gentan santi difikilte yo ta pral genyen, paske viza sa, li pa t ap yon viza ki t ap fasil menm menm. Nou pa abandone dosye an, n ap toujou kontinye swiv pou ou chak enfòmasyon ki parèt kòm yon nouvote, n ap pote l pou ou. Se pou sa, si w potko abòne avèk chanèl nou an, pa bliye abòne kounye a menm, epi klike sou ti klòch lan pou ke chak fwa nou sòti yon videyo, pou w ka jwenn notifikasyon de videyo sa ke nou sòti an. Mèsi anpil dèske w te gade videyo an jiska lafen, pa bliye abòne, pataje videyo an e aktive ti klòch la. Mèsi anpil, n ap wè nan lòt videyo.